Menm Dener Ceïde sa n ap pale a, n ap pale de Duel Nò, yo konn ekri pou nèg nan Nò. Nèg nan Nò gen dwa pa gen kouraj pou yo di mizik sa se entèl ki te ekri l. Moun ki gen ide polemik yo, Nò, Sid, nou gen chwa sa. Nou gen chwa sa. Men mwen menm, mwen se pou l'avancement de la musique haïtienne, se pou revolisyon sa k ap fèt la. Se yon revolisyon li ye. Paske pou mwen menm, depi m ap viv nan mizik, e sa fè twazyèm fwa m viv yon bagay konsa. Dieudonné Larose, e ede m non Zo, Disip. Disip te fè yon bèl Disip. Dieudonné Larose, Misil 727, Disip, epi Zafèm. Pou mwen menm, pa gen duel. Se pou la mizik ayisyèn. Le Sud, se an Ayiti. Le Nord, se an Ayiti. Sa ke n ka pa anpeche, li pa anpeche ke Nò a bay Oky James, Richie, Arly, Shabba, e Kenny Demang. Bon, si m pran, bon, ok, ban m rezime l, ban m rezime l. Tropicana Septen. Ok? E Sid bay, kòman gwoup sa rele? On gwoup mesye Zafèm yo onore l wi sou Panorama des Cayes. Sa di, li pa duel, li ka duel pou moun ki gen yon enpresyon polemik. Paske lè Reginald chante, li pa chante pou moun lakay li, li chante pou tout Ayiti. Lè Dener konpoze yon mizik, li pa konpoze l pou lakay li, li konpoze l. Ti John koupe sa a mwen tanpri. E e e e pwen ti bounda w fè ok men pipo a gen gwo bounda vre mesye oh Richie nan bel Ok. Ou leve. Ou pa timoun piti. M kòmanse pati avè w bonè. Ou konprann lè moun ap pale an dak. Èske w wè travay Gazzy?